Oh, yeah. It's a religion. À distance. Bonjou, bonswa. Sa depann nan lè ke ou pral resevwa videyo a. Maten an, nou senk leve pou nou salye tout fanatik ki pral gade videyo sa. Nou pa vini fè anpil pale e ni rete anpil. Nou senp vini pou n vin fè yon ti pale avè w sou kesyon renmen. Men tèm ke n ap vrèman abòde avèk nou se renmen moun ki renmen w. Konnen souvan ou konn tande y ap di renmen moun ki renmen w, men gen moun ki konn pa vrèman aksepte e adapte avèk mo sa, renmen moun ki renmen w. Li gen kontèks li e li se yon verite. Renmen moun ki renmen w nan fason biblik, espirityèlman, nan fason kretyènman, li pa vrèman nòmal. Paske si m se yon kretyèn, mwen sipoze ebyen renmen tout moun. Renmen moun ki renmen w lan, li pa pou pati kretyen. Ok, paske ou mèt te kretyèn, menm si moun nan ta rayi w, ou pa sipoze gen nan tèt ou ebyen pou fè moun nan mal. Depi se kretyèn ou ye, ou pa pratike mo renmen moun pou renmen. Men non, n ap vini egzakteman sou santimantal. Sa vle di renmen. Sa n toujou tande moun ap di amoure, amoure, amourez. Nan renmen santimantal, nou touche pwen sa ki se renmen moun ki renmen w. Wi, li egzakteman renmen moun ki renmen w. Mesye, mwen vin pale avèk nou jounen jodi a. Poukisa m di mesye? Paske se nou menm ki plis vrèman frape nan renmen. Se nou menm vrèman ki plis imilye nan renmen e se nou menm dèfwa ki konn plis fèb. Souvan nou konn renmen yon moun, men moun nan pa renmen nou. Men se nou menm ki konn oblije ap imilye tèt nou pou n fè moun sa renmen nou. Poutan, nou renmen moun nan, nou renmen moun nan, nou tèlman renmen moun nan, vrèman moun nan kòmsi nan lespri nou. Tout panse nou vire tounen nou se moun nan nan lespri nou. Mwen vin di nou jounen jodi a mesye pa bay tèt nou pwoblèm ebyen pou yon moun ki pa renmen w. Pandan w kouche lakay ou menm dòmi w pa ka dòmi moun nan nan lespri w, ou santi w boulvèse, tout sa w fè, w ap ekri moun nan, voye bèl ti flè pou li, men li pa vrèman ba w kenn enpòtans. Pou li menm, ou pa egziste nan vi l, nan lide pa l, ou pa egziste. Poutan, anndan kè w se moun sa. Mwen di w ou fenk w ap fè kòve. Mesye, sispann vrèman kriye nan pye fanm ki pa renmen nou. Mesye, sispann plenyen nan pye yon fanm ki pa renmen nou. Sa vle di de tanzantan, ou oblije ap tèks moun nan, li pa gade tèks ou a. Konprann? Poutan, moun ki renmen n nan, moun li renmen an, apèn tèks la tonbe plap, li gentan wè l, epi yon moman l fè l repons. Men ou menm ou pa wè lè ou renmen yon moun ki pa renmen w, mèt te fè tout jounen w ap tèks li, li pa janm okipe w. Si moun nan fòse ekri w aprè nenpòt katrèdtan, senkèdtan, li fòse ekri w, nòmalman, fòk ou twouve lè yon moun pa renmen w avèk lè yon moun renmen w. Mesye pa sispann imilye tèt nou devan fi ki pa renmen nou mesye. Poukisa? Souvan lè w ekri moun nan, moun nan mal pou ekri w oubyen moun nan vrèman pa ba w yon konpetans, sa vle di ke yon apresyasyon jan ke w ta bezwen nan, ou di moun nan, poukisa w imilye m konsa? Se pa moun nan ki imilye w frè m, se ou menm ki imilye tèt ou. Konprann? Se ou ki imilye tèt ou. Alò, sispann imilye tèt ou pou moun ki pa ba w valè. Sispann imilye tèt ou pandan w ap panse avèk yon moun chak jou, ou pa ka dòmi, ou pèmèt apeti w koupe pou yon moun ki pa menm vrèman panse avè w, pou yon moun ki pa ba w valè. Nou vin di w, jounen jodi a, ti mesye nou yo k ap leve, jèn ti jèn jan nou yo, konprann byen lè yon moun renmen w. Lè yon moun renmen w frè m, l ap fè dè sakrifis pou ou, pou l demontre ke li renmen w. L ap fè sakrifis. Detanzantan l ap di w ou manke m. Konprann? L ap di, m anvi wè w, m anvi tande ti vwa w, m anvi vrèman li tèks ou yo. Souvan lè m pa tande w, lè w pa konekte, m pa santi m byen. Se tèks ou yo m ap repase, se ti vòz ke w konn voye ban mwen yo, se yo m ap repase. Paske moun sa a, li gen yon santiman amourez pou w. Moun sa a renmen w. Li renmen w! Men fò w konprann sa frè m. Ok, pa imilye tèt ou devan okenn fi ki pa renmen w pou w oblije vrèman kounye a w pral gon sa son lanmou fou, sa son lanmou sanwont. Konprann? Ou pa konnen gen nèg menm si fi a ta voye dlo sou li, l ap toujou still renmen fi a. Se vre sa se nan santiman w, men fò w konprann, pa kite renmen sa gide w frè m. Pa kite renmen sa gide w pou vin tankou yon moun fou nan lari a poutèt yon moun ki pa menm bezwen w frè m. W ap mache tou delala nan lari a, lè yon moun mande w sa w gen pou w ap di yon fi ke w renmen ki ap fè w pase mizè, ki ap imilye w. Se pa moun nan k ap fè w pase mizè, se pa li k ap imilye w frè m, se ou k ap imilye tèt ou. Ok, ti mesye, m kwè konsèy sa l ap antre nan sèvo nou, l ap antre nan krèm tèt nou e vrèman pou n sispann renmen moun ki pa renmen nou. Ok Mwen kwè nap toujou rete ou menm kap gade chanèl la ou menm kap gade fòmasyon sa kap gade konsèy sa silvouplè bal yon bay yon like abòne avèk chanèl la konsa wap jwenn plis konsèy epi wap ede nou tou wap ankouraje nou mèsi dèske nou te asepte tande.